fason pou fè ekonomi se nan peye dèt ou deja genyen. Sitou dèt ki gen anpil enterè yo. Kòman w ka fè sa? Se toujou menm règ la, menm prensip la, menm disiplin nan. 50, 30, 20. Kòman règ sa ka ede w pou peye dèt ou? Kòman règ sa ka ede w pou grandi finansyèman? Ann avanse. Ki lè l fè la? Li fè lè pou pran finans ou an men. Ann avanse. Youn nan pi gwo oratè nan domèn finans nan peyi Etazini, ki se Dave Ramsey, fè yon pòs sou Facebook pou l di, anpil moun achte bagay ke yo pa ka peye pou yo enpresyone moun ki pa ba yo regle anyen pou yo. Ebyen, si toutfwa w ap mete an pratik règ sa, ou p ap tonbe nan pyèj finansyè sa. 50, 30, 20, se yon règ ki kreye pa Elizabeth Warren, yon pwofesè nan inivèsite Harvard nan peyi Etazini, youn nan pi gwo inivèsite ki gen nan mond lan. Donk, kòman règ sa kapab ede w sòti nan dèt? Kòman règ sa kapab ede w sòti nan povrete? N ap pran egzanp. Pa bliye nan videyo nou te fè deja, si w poko gade videyo sa, m ap konseye w gade l. Nou te di ke 50, 30, 20 an, règ sa a, li se 50 pousan nan bezwen de baz ou, 30 pousan se nan bezwen w, sa ou menm ou vle fè kòm, ann di, plezi ou ta vle pran tou sa, sa ou vle fè, swa achte, swa achte yon rad, swa fè depans pou lwazi, jan de bagay sa yo, ou mete 30 pousan, epi 20 pousan se kòb ou dwe save, oubyen envesti, oubyen peye dèt ou genyen. Donk, nan videyo nou te fè a, nou te di ke li toujou pi bon pou w mete règ sa a nan kondisyon pèsonèl ou. Ann di, pou w adapte l avèk vi finansyè pa w. Ann di w se yon moun ki gen anpil dèt, kòman règ sa a kapab etire w nan dèt? Olye ou fè 50, 30, 20, ou gen dwa envèse l, ou fè 50, ou toujou kite 50 pou bezwen de baz yo. Epi tou 30 pousan an, olye ou kite l pou lwazi, ou ka itilize 30 pousan an pou peye dèt ou, 20 pousan an, ou kite l pou lwazi. Si toutfwa ou vle soti nan dèt pi rapid, ou ka redui 20 pousan sa jiska 10 pousan. Li depan de nivo sakrifis ou prè pou ou menm fè pou sòti nan tèt ou nan dèt oubyen pou vin yon pèsòn ki lib finansyèman. M ta renmen w goute libète sa paske m ap viv ladan l. Kòman règ sa kapab ede w grandi? Sa mete yon prensip nan lavi w kote ke ou vin gen yon kontwòl klè sou vi finansyè w. Ou konnen otomatikman dèk ou touche. Ok, dèk ou touche, ou konnen ki kantite kòb.